piti, sa te gen avè m. Kilè sa m jwenn avè w, ou di m konsa ke w pran 5000 reyal nan men nèg la. Ou fè m ret ap tann ou. Pou n al E pou 5000 reyal la w rayi m la, piti? Non, e pa tèlman rayi. Ou bay manti twòp. Ou fè m ret ap tann ou pou n al vye pase a kòb la, m rete m ap tann ou. Men cheri, ou pa konn ki enkonvenyan k te genyen, ou ka tann. Epi. Sa vle di pa gen telefòn kounye a. M pa pran sa nan men w tande. Men cheri, ou wè m pa gen telefòn nan men m, ou konn telefòn mwen gate. Telefòn ou gate. Wi, oh, sa w gen la, kòb la la, wi, okontrè gen lòt bras toujou. Pa vin ban m bagay sa, pwopoz limena, e fake ou ye tande. Sa w reponn mwen? M reponn ou kòman w te vle m reponn ou. M pa nan afè a fake mwen menm. Ou menm depi e moun ki fake mwen menm m pa pale avè l. M ale. Oh, konsa menm? Oh, oh, gad on pwoblèm. He, m al brase m fè kòb mwen bon men fi a soti pou l bat mwen sou tèt kòb mwen ankò. Gad on tenten mesye. Antouka l fache zafè li. Antouka m ap byen pase a kòb mwen. Bon m brase m fè kòb mwen pou fi a soti pou l bat mwen. Machè. Oh, sa ki la patnè? Oh, gade yon patnè m pa wè menm, sa k ap fèt? Nèg anfòm papa. Sa k rèd? Nèg poze menn. E, ou pa konn yon ti patnè k rele JB nan bouk la la menn? Kiyès ki JB a? Ti patnè dèyè a la menn te rankontre avè l. Sa misye fè menm? Monchè, misye gen yon ti dam ki pran 5000 reyal nan men nèg la. Waw menn, enben gen mawozo toujou nan vil la menn. 5000 reyal yo pran nan men nèg la menn. Rete. La pou la wi. Hey, gade yon pwoblèm. Pwoblèm pap fini monchè. Pwoblèm pap fini non papa. Yon nèg kite yon fanm deplimen l konsa. Monchè pa kite plim bò kou l menm. Ah. Ou konn lè yon kòk Benezwèl, e konsa misye lage nan savann nan. Salut ti chérie. Mademoiselle. Salut madame. Retire linèt ou a pou m pale avè w. Ou pa wè kiyès non? Oh! Sezi. Mezanmi! Ah, w ap sezi. Gade yon moun m pa janm wè mesye. Cheri vin ba l, vin ba l, vin ba l, vin ba l. Pa respekte moun menm menn. Non, monchè. Hey! Ou fè m sezi tou wi baz. Yon fanm m ap chache lontan sa wi baz. Non men pa sa men, fòk mwen, si w ta omwen w ta eskize m epi w ta pale avè m menn. Baz, antoulèka ann ale. Pa gen pwoblèm non. Ya. Men, gade non. Bon kote m fòkè tou wi. M pa t sipoze pale avè l konsa. Imajine w li kache bous li pou kont li. Li kase pòch nèg la, l pran bous lan, m pa t menm la. Akoz li pa vin separe kòb la avè m, m fache. Ah, m fòkè anpil, anpil, anpil. Men manzè fake tou, m pa ka fè afè. Bonswa, Dana. Wouyy Jezi, moun sa yo sèl move sa fèm fè jodi an. Kisa w gen ankò? E kwè m te di w pa pale avè m. Poukisa w ap. Madanm nan sot soti la l fè m fache. Bon kounye a w rele m ankò. Bon, pale. Ou wè si w pa di m sa w ap di m nan pou w bon dòmi la. Di m sa w ap di m nan. E pa depi jou m fin rankontre w la m pa janm gen chans rankontre ansanm avè w. Sa w ta pral di avè m menm mesye? Anben jodi a e pou mwen nou vini? Ou konnen depi ke lè m wè w la, m santi espri m gen yon bagay ki abitye ansanm avè w cheri. Ti gason an mesye, gad kanpe. Kounye a e jèn jan ou wè ou ye la? Men cheri m vle w m renmen w bebe. Gade fè lè se mande l. Fwa m te wè w la se lè a m te konnen w. E wè w wè m ou pa konnen m. Kounye a la w ap mache blofe jèn fanm nan zòn nan, bay manti, ou pran zanmi m nan, ou ba l anpil manti, menm lè li menm s on lòt mafya l ye tou. Kounye a la ou bezwen rive sou mwen pou w pa konn. E wè w wè m ou pa konnen m. Ou wè w wè m, gade, pran enfòmasyon, mande konnen kiyès mwen ye anvan w pale avè m. Aprè sa w ap pèdi bò figi w. Chet mesye genlè e chans mwen sa mesye. Se pa eta Dani kap mache fè wonn pou mwen konsa. Shit. pa ka konprann jodi an. M wè jodi an m devèn e sèl move sa n ap fè m. Sot jwenn a fanm yo bay pou Dani, manman aksyonèz lan, li fin fè m fache. Men mesye sa soti kote l soti, l sot fè m fache. Dani li menm menm, m p ap mande mal pou li non. E bous gason l ap pran kote l ap jwenn a zon grann li. Gade poz. M vin lakay ou pa ban m anyen pou m bwè non menn. Bon, ou konnen monchè, bon, ou konnen la, lakay mwen pa janm pa gen bagay la. Gen bagay anlè a, men ou konnen. Kòm e la nou te kòmanse ap pale, lè fini n ap monte menn. N ap monte nou pral bwè menn. Gen byè anndan. Baz mwen, tout sa w bezwen ap jwenn ou menn. Monchè ou raz monchè, ou raz anpil menn. Hein? Baz, pandan se tan la, bon sa fin bèl anpil la. Monchè, m pa konprann anyen de zòn bò isi a non menn, paske, e. Pa bliye tou menn. Bò isi a la, gon pakèt bèl brezilyèn la tou nan zòn nan. Se, baz, monchè, m pa konn kòman m ta fè pou m gen youn non. Men di w sèl sa m wè yo genyen, yo gen yon sèl pwoblèm ase. Yon sèl bagay yo bèbè ase. Tèt chaje, ah, monchè, m ap fè sin menn. Yo, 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 Bob. Yo, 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 patnè. Gade, baz mwen Sa k ap fèt la menm? Baz mwen. Eh, asiz la, asiz. Yo. Ah, monchè, ah, baz, bon, e zanmi m ye, baz. Zafè pa zanmi, non, papa. Oh, baz, baz, kisa m gen avè w menm? Pa fè sa, pa fè sa. Ou wè si m te konnen misye bò lakay ou a, m pa t ap vini, mesye. E pa de patnè m nou ye, mesye. Nou tou de e patnè m nou ye. Bon, mande misye, kisa m gen avè l menm? Mwen m pa patnè misye. Mesye, fò nou antann nou. Enben, antouka, m pa patnè w menm. Enben, ok. Bay sa vag, vag. Enben, ok, m pa patnè w. Antouka, menm, sa va, asiz. Mwen m p ap chita menm kote avèk misye non. Antoulèka, papa, ale, m a tcheke yon lòt lè. Enben, pa gen pwoblèm. Ok. Ay, ak dòt. Gran nèg ou ye. Bon, sa k pase nou la, mesye? Baz, ah, misye fòkè, monchè. Baz, kisa w konnen k gen la menm? Pou yon fanm menm, yon fanm m jwenn m ap pale menm, epi m pa konn si e fanm misye menm. Genlè e fanm misye, misye fache menm. Pou sa se? Wi menn, poutèt yon fanm menn, wi. Ah. Kòmsi tan w nan chemen w rankontre avèk fanm nan, oubyen wi, menn. Pou sa se? Fanm ou panse jou m t ap esplike w fanm lè m te devan lakay ou a baz la. Anfòm wi zanmi m. E ou JB a ya wi? E a mwen JB a wi man. Monchè, m kontre w patnè menn nan Mercado a la brother. Pandan m t ap achte yon wonm. Sa l di menn? Misye ap esplike m menn, gon fanm ki te fè yon kou sou ou. Ah monchè menn, gon fanm ki fè yon kou sou mwen menn. Ay tèt chaje menn. Fanm nan fè yon kou sou mwen menn. Se yon kou tèt chaje menn. Te gon kòb menn pou m peye kay menn, pou m mete kay Ayiti menn. Fanm nan pran kòb la sou mwen menn. Ah misye byen deprive menn. Misye di fanm nan pran prè de 5000 reyal. Ah monchè, 5000 reyal, se menm mwen kòb mwen, kòb mwen kanmenm. Nèg la ti bourik m ye wi frè m. Se sa m t ap panse. M panse w pa t ap ka bay yon fanm tout gabèl sa menn. Non, nèg, a kòb la m bay fanm nan, fanm nan pran kòb la nan men m wi. Nèg la ti vant pou m pèdi kòb li? M panse sa. Nèg la ti vant bon grenn m ta pèdi kòb li? Men fanm sa, fanm sa genlè asyè menn. Fanm sa monchè, e pa mwen sèlman, gen nèg la fè l la toujou, gen nèg la fè l la toujou menm. Fanm nan yon bèl fanm li ye, m te depanse pou li, m prè pou m te depanse pou li, e vòlè l al vòlè m. M ap jwenn kòb mwen an. Men m tande gon patnè m t ap pale m de fanm nan, genlè e sa l ap manzè l ap mache fè nan zòn nan wi menn. Monchè, e sa l ap mache fè nan zòn nan, monchè, ou oblije reziye w paske e fanm. Reziye w fò w depanse bay fanm lan menn. M panse sa e dènye bout li wi, paske si l kontre a nèg Latibonit. Ah monchè. Monchè frè m. M p ap ba w manti. Ap bagay menm menn, ap bagay menn, pase kòb mwen mwen, m p ap pèdi kòb mwen. Fò lè Latibonit pou l ban m kòb mwen menm. Bro, lè mwen te di w m di fanm nan son bòs, Master Dji, bòs la. Ah, m konprann kounya. Sa vle di limena? Wi, oh, ok, limena. Ah, bon. Eh, men on sèl bagay, fanm nan bèl wi menn. Sa w panse? Baz, m kraze l. Ah, nèg sa p ap janm byen avè w wi menn. Lè on nèg gon bagay nan men l konsa menn, se. Ah, monchè, sa fè nan monchè. Bon, misye li menm t ap vini, t ap wach. Ou t ap kale misye tou? Ah, monchè. Ou t ap tape misye, ou pa jwe vre, ou menm genlè se on bòs, ou pa jwe vre non. Monchè, si w wè m kontan avèk misye sou wout mwen, li ta ranse avè m, m ap kale misye. Enben baz mwen, m pa prete non papa. Enben mesye, nou tou de a zanmi m nou ye, mwen m pa ka di anyen nan sa non, nou tou de se aranje nou pase. Depi m kontan avèk misye, misye ta fè cho avè m, m ap kale misye nèt, m pa di. Ok, baz. Ok, pa gen pwoblèm. Kèt mesye, sa k pase de nèg sa yo la mesye? Tan nèg yo e konnen yo pa konnen menm. Limena k ap mache, gade w, k ap bay pwoblèm nan bouk la wi. Epi nèg yo se yon pakèt nèg, prèske ta vle touye tèt yo pou limenna sa. E konnen yo pa konnen. Antouka, al antre, al antre la, n ap fè yon ti repoze la. M poze m la menn paske la mwen m wè lapli ap fè pare a yon ti pare la menn m pa sòti menn m oblije poze m lakay mwen la menn m te ka pran lari a deja m pa sòti la menn. Bon, pa gen le chwa, paske si lapli ap tonbe, ou oblije ret lakay ou menn. Lòt fwa brother. Enben ok m ale menn, m pa rete non menn. M poze m la zanmi m. Enben ok brother pa m anfòm ok. Yeah. M pèdi kòb mwen menm. Hey. M pèdi kòb sa vre. Kèt mesye sa pa Dani? M pap kite l wè m non, m kache. Yeah. Mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas de los pies a la cabeza. Mi corazón está palpitando por cada vez que me besas. Me gustaría siempre estar a tu lado. Me gustas de los pies a la cabeza. Qué coincidencia de los densos rotos.